N ap tande w zanmi pa m, pa gen pwoblèm. Premye kesyon pa m nan, poukisa Fantom pa fè mizik R&B? Poukisa l pa fè mizik R&B? Ok, m ap tande. Kounye a n al nan dezyèm. M pa gen pwoblèm fè mizik a nenpòt moun nan zantray. Men pou m fè. Pale non, mèt. Dezyèm kesyon pa m, pou pa fè mizik dechaje a pou mwen. Anben ok, pa gen pwoblèm. Ok, ban m reponn ou kesyon w lan menm. E pa kesyon de fè mizik a yon moun non. But tout moun konnen gen yon bagay ki gen, ke yo met nan tèt yo ki genyen ant Fantom e Wendyy. But sa li menm li pa menm egziste pou mwen. Ou konprann? Men pa kont si yon moun pral bezwen Fantom fè mizik a Wendyy, kisa Wendyy ap benefisye de mizik la, kisa m ap benefisye de li? M pa gen pwoblèm non, nèg li ka bezwen fè yon mizik mwen menm Wendyy wi. Poukisa lè Gracia avèk Richie te nan pwoblèm nan yo te ba yo tout kòb sa pou yo fè yon album a yo 2? So e menm jan rapè a, wap peye Fantom yon kòb pa l la, wap bay Wendyy kòb pa l la epi nap fè mizik la. Ok, sa vle di nenpòt moun ki prè a, ki an mezi, depi l gen kòb la, depi l gen lajan, menm pwogram tou, nenpòt moun ki gen kòb la, s'il le faut. Non, e pa nenpòt kòb non, fòk moun gen kòb. Non, anben sa m di wi. Mwen menm pou moun nan fè pwogram sa, m pa konn misye li menm si l ap mande kòb, fòk nan demen lè m leve m bèl. Wi, fòk ou bèl. Pase moun nan ap bèl nan pòch pa l tou lè l fin. Prèske nan, li nan sans sa tou wi. Men nou te gen ide fè mizik sa tou pou nou fè yon challenge tankou se yon bif ki gen ant nou 2 a, nou fè bif la nan selon lavi tou ant yin yang nan tou. M pran wòl demon an. Paske demon an, m di l demon bon li pa demon. Li egziste nan mitan nou vre. Yeah, sa se klè. Wi, byen ke l te bon pa li te moun ki vin demon l te bon pa li te zanj Bondye l te ye tou. Ou pa konprann sa m di w la? So, Se menm jan kòmsi Bob Kayou te zanj ou. Zanj, non li se zanj Bondye. Ok. Li se sèvitè Bondye kòmsi. Wi, tankou ou se Bondye. Mwen menm se Bondye nan mond pa m nan. Yeah. Nan mond mali, nan mond malifik la m se Bondye pa m. Ok. Nan mond byen pa misye al se li se yon, li menm li pa Bondye, li se yon anj. Ok. But Bondye voye l pou vin pale avè m, vin amne m a lòd. Ok. Kounye a m di misye m pap touye l. Pou si Bondye la te gen kran, pou montre misye Bondye la, li pa gen kran, m di si Bondye la te gen kran, se pat li menm li tap voye vin atake m, li tap vin an pèsòn. M di misye bon m pap tiye w non m pral la. M di misye omwen, bon m ka di l konsa, ou ta voye youn nan nèg Rock Fam yo, respè pou nèg sa yo tou, m ap di bagay, e pa ou yo ta voye. Men misye anpil respè pou Rock Fam. Tankou pwojè sa a, ou menm avèk Izolan, se pa yon bagay ki pran bon tan, se yon bagay byen easy. Non, byen rapid monchè. Byen rapid. Byen rapid. Men èske se ou menm ki vini avèk pwojè sa a? Wi, se pwojè m li ye, li feat Izolan sou li, paske m panse misye gen wòl li jwe nan game nan, li gen wòl li kontinye ap jwe nan game nan. Fòk nou montre n ap fè game nan, si san nou tou game nan p ap egziste. Pa janm fè yon mizik avèk Blezone. M gen mizik a Blezone but li pa lokal, li lòt laba, li sou yon album ki gen pou sòti lòt bò ki rele Kite m Rap. So apre sa mwen menm a Blezone, si se pou fè mizik a Blezone n ap bouke, nou ka bouke fè mizik. Se lè pou n fè mizik yo, tan Blezone pa apwopriye, tan m pa apwopriye, swa Blezone laba osinon m Ayiti, swa m laba osinon Blezone Ayiti. Kòm m mande.